Mesye o, lè w wè yon chofè nan lari ap kondi, pa kouri moute l tande mezanmi, gade travay yon chofè lanfè manke fè yon lòt. Li manke tiye nonm nan wi. Jeremi m pwale la, men fò w fè Pòtoprens a Jeremi avè m rapid wi, paske m pral nan yon antèman la, aswè a vèy la fò m gentan rive pou m patisipe nan vèy la. Monchè, Pòtoprens Jeremi e nan inèdtan m fè sa. Rap manman. Rete, bon moun k ap kondi gwo chofè yo pa ka fè Pòtoprens Jeremi nan inèdtan. Ah men mwen konn ba yo eksperyans, se eksperyans ki fè yo wi. Gen nèg ki ka fè dizèdtan nan wout la, mwen menm ou wè m pa menm fè inèdtan. Jan m wè w ap kondi avè w genlè gen anpil eksperyans wi, m wè w pa respekte gwo machin, m wè w double yo alèz. Ah ki bagay gwo kamyon sa w ap pale la. Blan voye machin nan e pou moun kondwi menn. Ou wè mwen menm depi pye m pa raplanche sou gaz m pa santi m ap kondi machin mwen. E konsa m ye. Depi pye m pa raplanche m pa santi m ap kondi machin. M wè sa. Yeah. Tankou gwo kamyon, ti bis, kanntè, bagay sa yo pa ka kouri avè m. M wè sa. Se m wè w pa respekte gwo machin, gwo kanntè menm. Mwen menm, jan m wè m ye a la, e sèl chofè avyon ki ka kouri avè m. Ok. Konbyen tan w genyen depi w ap kondwi la? Konbyen tan m gen m ap kondwi? M pa sonje. Fò m ta reflechi. Ka gon katran? Non. Ka gon on twazan depi w ap kondwi? Non. Oh, plis oubyen? Ban m reflechi mwen. Ka gon twazèdtan. Menm lisans m gen. Rete! Kanpe m mwen m desann papa. Oh! Ou fè m pè wi. Fout zago atè. Se ou te bezwen touye m lan. Fout. Pou kontinye jwenn bèl videyo, pa bliye abòne w ak chèn YouTube lan epi aktive klòch notifikasyon an. Baww!